N ap prezante w Westè. Resan Deboure. E lanmou. Ann al swiv avèk nou sou chanèl la. Se pa manti vre non, gade kouman nou ye la, n ap viv nan mizè, nan sitiyasyon. Monchè, lè m di w sa, bagay yo dwòl anpil, anpil, anpil pou mwen, wi menn. Se genlè nou menm ki plis pa gen chans wi. Monchè, m gen moun yo lòt bò menn, men m bezwen yon bagay m rele yo m pa ka jwenn. Sa w bezwen konsa la menm? Telefòn menn. Monchè. Bagay yo dwòl. M te gen yon vye menn, yo te vòlè l menn, m pa gen ankò menn. Gon moso telefòn m wè nèg yo ap vin ansanm avè l. Ki bò menn? Sot Pòtoprens. Telefòn se gade, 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 ou pase mou. Gade, m pa konnen ankò menm, bagay la i dous, i swa. Gon lòt jou gon nèg ki vin avè yon patnè m, bò lakay la misye ye. Men li te di li te gen youn pou l te vann, mwen m pa konnen èske li toujou genyen l pou l vann pase m pa janm wè misye depi lòt jou. Pase nèg lavil li ye, li toujou vin a bon bagay. M wè misye pase, l ap pase m men, yo rele li pase m men. Yo voye mesaj li pase m men. Tout sa l ap fè l pase m men. M di mesye gade yon bagay sou wa. Sou bon. M pa konn jan bagay sa a fè fèt nou menm. Men ou genyen? Monchè, m pa genyen, ni m pa genyen non. Menm mwen m bezwen youn men m pa konnen kilè m ap wè misye pou m tache youn. Fò nou fè yon jan pou nou gen youn. Monchè, si w genyen, ale di mwen gen, ou konnen. Obligatwa, ou konnen depi gen m ap prete w monchè. Depi w vin, depi w la, depi w la, n ap pase ti dwèt an nou, n ap pase men an nou. Men ou kwè misye ap retounen nan menm zòn nan ankò? Monchè, misye te gen pou l retounen wi, men m pa konnen kilè misye ap tounen. Anben, n ap n ap tann mouche a, fò nou wè misye kanmenm. Bon, ou gen gagè lòt bwa fò i pase la. Ah, e pa manti, fò i pase la, ou konnen, bagay yo dwòl menn. Bagay yo dwòl, ou konnen menn. Chè, fò n ta wè misye pase, gagè a lòt dèyè a toujou bat nan jou sa yo. Ah, ok. Nan jou sa yo, gagè a toujou bat. Chè, an deyo a pa fè nou byen vre. Si nou te la, nou te gentan gen telefòn. Oh, bon, nou ta gentan gen telefòn nan nou. Mesye m yo, mesye m yo, mesye m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, mesye m yo? Sa k ye menm? Anfòm, zanmi. Kòman sa ye, patnè m? Ou konnen, tout bagay anfòm. Ah, monchè, ou konnen nou la, n ap swiv. M pase kote nou la, yon ti kafe m vin chèche la, menn, yon ti kafe m vin chèche la. Monchè, se misye m t ap pale w de li a, wi, menn. M t ap jwe nèg lavil la. Se misye sa? Bon bagay yo. Yo rele, li pase men. Yo voye sa yo voye a, li pase men. Mwen m pa konn ankò men yon bagay, yon bagay misye ou gen ou te vin avè sot lavil, misye te di m li bezwen pou l pale. Paske gen pou fanmi l. Di m sa l ye menm. Misye bagay ou pase men ladan, yo rele w pase men an. Ah, yon telefòn touch. Wi, yon telefòn. Mwen misye te konsa yo te rele l. Mwen bagay la nan men. Epi m pa ba w manti, poutèt sa fè m desann la, m gen pou vann la. Ah, ou gen bagay la pou vann? Oh, adje, men. Oh! Oh! Men. Wè la nou ka gade pou nou wè bagay serye. Eseye pase men w pou wè. Mwen pase men w sou li pou wè. Bon bagay. E gade! Se pa konsa w pase men. Ou ka pase yon dwèt. Ah, wè bagay m ap di w la. Pase dwèt pou wè. Ou pase, wè. Li bon vre. Wè. Gade m pase sa la. Oh, pa t konnen pou te pase sa la. Wè. Gade kòman m pase l. Ay, ay, ay. Wi, pase l byen, pase l byen. Woy. La depi nou vle la kounya, la kounya, bra cho, bra cho. E kon ba li la. Bon, m p ap ba w manti. Kòm nou deja nèg lakay mwen, men la depi nou ban m 5000 goud pou li la, m ap ba nou. Paske. Èske se lajan US oubyen lajan ayisyen? Monchè, m p ap ba w manti. Jan w ban m li, m ap pran l. Ou ban m US la, m ap pran l. W ap pran l oubyen? Monchè, adje. M pa ka rete yon bagay pou nou. Bon, sèlman, m ap nan 5000 la, m ka retire yon 100 pou nou. Yon 100, yon 100. Di m konbyen w gen, di m konbyen w gen. Ba se si w gen, ou konnen mwen gen. Ou vè don, ou di konbyen m gen, 100 di wi. E 100 di la wi. Enben, ok, kòm, etanke de nèg pa m, m retire 1000 goud pou nou, nou mèt ban m 4. Paske nou pa gen pwoblèm, nou mèt ban m 4. Si w te gen bagay sa nan men w, wè, sa nou ta pase men nou, wi. Nou mèt ban m 4 pou nou. Lajan timoun yo pote ban m lòt bò la, men lajan pa anpil, nèg. Lajan wi. Sèl li m gen, wi. Atche. Men nou prese paske nou konnen. La pou. Nou bezwen lavil la touswit la, nou konnen. Lajan US, wi. Monchè, si w ta achte l, si w ta achte l vre, li ta bon, wi. Li manke yon ti bagay, wi. Men, ou deja konnen, se zanman m. Se nèg anm. Men fò ta ban m monnen wi. Bon, li bon pa gen monnen, bon malgre sa li manke. Ak kòb sa yo pa gen monnen. Men mesye m pa ba nou manti, m remèsye nou wi. Non, non, non. M remèsye nou. Bon bagay ou poko ban nou. M ap ba nou. Paske nou pa konnen. Talè. Wè, ou konn kòman l ye? Pandan se tan la, li gentan di chay, wè l vin piti. Epi nou mete nan chay, tout tan l ap pran chay, l ap vin gwo, wè kounye a l gen bouton. L ap vin aji. Pran chay, li pa ba bouton ankò. L ap vin ap sòt. Tande. Telefòn ane 2021 yo voye konsa. Chay 2021. Wè la, pandan ti bagay la konsa la, wè li pa gen chay la, wè jan l vin piti. Men depi l pran chay, epi dja, w ap wè ki bagay kou l ap pran chay epi wè l. Ah, sa vle di pran chay, l ap vin gwo. L ap vin gwo. E l ap vin tounen yon ti pa grandi. Di chay li gentan di chay la. Bon, jan l fè pa grandi, nan ki ras li soti? Ou konnen blan k fè l konsa, men mesye m yo, pa gen pwoblèm. Enben, patnè m, zanman m. Paske modèl telefòn sa m di konsa, e nan zòn lakay mwen pou m viv. Enben, zanman m, pa gen pwoblèm non, lè m al pran w. Gentan dechaj la. Li gentan dechaj. Fò n al pran tanpri tou. Mwen t al mete chaj. Enben, mesye m yo, m te ka ba nou nimewo telefòn mwen. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Men pwoblèm ki genyen an. Telefòn, kòm li dechaj. Wi. Lè nou kontre avè w ankò. M a ba nou nimewo a. N a pran nimewo a. Enben, ok. M kontan wè nou mesye. Enben, gade. M ap kwè mete nan chaj pou gentan grandi, m renmen lè l gwo manman. Pou kounya la, li pa bezwen mete nan chaj, li pa bezwen mete nan chaj. Enben, ok, dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, dakò. Epi wè l kenbe chay wi. Enben, ok. 2 mwa al fè a chay. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Telefòn 2021 grandi. Fout gen touch atò. Woy! Lè moun rele nou, n ap pase men nou tou. M te di w sa. Y ap vin grandi. L ap vin grandi. Men si l pran chay plis, li ka vin pi gwo pase jan li te ye a. Bon, si l vin pi gwo menm, se pa pale. A men pa gen pwoblèm non, zanman m. Bon, n ap pran nan gagè a pita. Anben, ok, ok. Dakò, dakò. Ya. Nan lavi, ou wè, depi w tande paran gen timoun, men, ou sèlman kite l rete andeyò, men, sa lespri l kache anpil. Se ka di nèg yo fè m jwenn yon kòb la, mesye. Oh! Men sa di m bay nèg yo telefòn nan, mesye. M di telefòn nan pa grandi, nèg yo aksepte pran l. Men Bondye, se konsa w mete m pou m viv, men e pa fòt mwen paske m sipoze viv sou sa k bliye kò. Nèg yo bliye kò, m viv sou yo. Men nèg andeyò fò nan mistik. Piga y al dejwe m tou non. M ap kreye yon fason, m ap separe nan kòb la bay pòv. Ou konprann? Len ede lòt li ye. Paske bagay la e konsa l ye, telefòn mwen la. Telefòn mwen la, m te ka gen telefòn T-Mobile mwen m achte nenpòt konbyen kòb m te kraze. M bon sou yo. Depi lè patnè a fin achte telefòn nan mesye m pa janm wè misye menm pou l di m kòman telefòn nan ye, èske telefòn nan chaje, èske telefòn nan grandi. On telefòn fin achte mesye, atche. Zanmi m nan! Oh! Patnè m! Zanmi m! Wey! Kòman w ye? Menm la wi! Nou la nou poze! N ap dole mal malante mwen e lòt yo! Nou pa wè menm non! Nou pa wè non! Kòman sa ye? Anba pa nou! Nou la nou Nou la n ape swiv! Ah nou poze nou la! E kòman sa ye menm? Depi lòt jou m pa janm wè w depi lè w fin gen ti telefòn nan. Monchè m pa gen chajè nèg. Oh! Oh oh! Kòman sa ye menm? Ah ou konnen nèg la menm nou poze. Nou la nou poze. Kòman lòt moun yo ye menm? Monchè, ou konnen kò m bay yo antre 2, 3, 4 minit. Hey! Monchè ou konnen nou la, depi lòt jou mwen a miche nou fon afè, mwen pa janm wè miche pou l te vin di kòman bagay yo ye, kòman bagay yo pa ye. Monchè, on telefòn li achte, men depi lòt jou li te achte telefòn nan, telefòn nan te di chay. Non, chajè m pa gen. Men telefòn nan gen pou l grandi. Ayiti a nou poko mete l nan chay pou l grandi. Mwen m sezi, kote jwenn bagay sa nan Sa ye. Telefòn nan grandi. Nan men on patnè ki sot Pòtoprens achte l, misye di m konsa telefòn nan ap grandi wi. N achte telefòn nan. Li di chay. Kounye a la n ap eseye mete l nan chay pou nou wè si l ap grandi. Li gwo, li gwo, kounye a li vin di chay. Vini, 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 monchè. Ann al eseye pou nou wè. Ann al eseye pou nou wè. Lakay la. M pran kay gadò lakay la. Men li, men li. Men kay gadò la, eseye mete l nan chay pou wè si l ap grandi. Mwen, omwen, premye fwa m tande bagay sa, mwen, mwen konprann. Telefòn 2021 modènize. Menm kote w kote bouda telefòn nan ye. Ki bò, e pa bouda telefòn nan sa? Ki bò i pran sa? Ki bò? Ki bouda telefòn nan? Gade vre. Èske telefòn sa ap grandi mesye? Fòk nou wè kòman. Men, e si tèlman lè n ap fè afè nou, nou p ap envite m. Nèg lan ganyan nou. Kòman lè ganyan nou an? Nou pa wè mesye l ban nou. Èske l pa t moutre nou pi gwo telefòn mesye? Li pa t ban nou, li pa t moutre nou pi gwo. Li moutre yon bagay ou ka pase men w, rele w pase men w. Mwen konn se li menm sa pase l di m konsa depi w chaje l. Lè l pa gen chay l ap vin piti. Nèg la an ganyan nou. Zanmi m nan, zanmi m nan, zanmi m nan. Nou pran. Ah, wè misye fò. Men mesye fòk nou wè sa pa ta ka bon tou mesye. Kòman ou ta fè mete telefòn nan chay pou l grandi? M pa pèdi lajan m nan. Misye se yon vòlè. Non, mwen pa pèdi lajan. Pa vle Non, m pa pèdi lajan m nan. Non, lò e kraze fò nou konta misye. E bon mesye mwen mal lakay mwen a dèyè misye mwen pa konnen. Ah, men pa gen pwoblèm. Mesye, pa mete m nan lo non. Non, nou pa mete nan lis. Nou pa site non menm. Li te gen pou l t ale. Fò nou jwenn li nan estasyon an. Non, mwen, gade, lage nou, mesye. Mwen, lage nou. Pa gen pwoblèm. M ap pran li, m ap pran li. N ap al anba nan estasyon an. N ap al anba nan estasyon an, tande. Mey, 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 mey. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Y ap ban m lajan. Y ap ban m lajan. N ap jwenn misye. N ap al dèyè. N ap al dèyè nan estasyon an. Paske nan estasyon an fò n jwenn. Baka, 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 menm. Nou al kraze m. W ap sezi wè sa. Paske misye te gen pou l al Pòtoprens. Fò m jwenn nan estasyon an, nan estasyon an. Misye baka. Nan estasyon an menm. Ey, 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 sa k gen la menm, sa k gen la menm? Zanmi m yo. Jodi a m pa nan lanmò avè w, m pa nan lanmò avè w. Jan m zanmi w la, sa w fè la, sa w fè la? Sa w fè la? Pa zanmi la, sa w fè la, sa w fè la m di w. Poukisa zanmi m yo? Non, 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 pa zanmi la. Ou pran yon bagay ou ban nou. Ou pran yon bagay yo di pa bon, yo di pa bon. Li pa janm grandi, li pa janm grandi. Yo di pa bon. Yo di pa bon, li pa bon, li pa bon. Mesye, nou kwè nan pawòl, èske nou kwè nan pawòl moun? Yo di sa yo pa konn grandi. Sa yo pa konn grandi. Sa yo pa konn grandi. Poko, mesye, poko. Poko. Mwen nou se nèg lakay mwen, pa vre? Mwen m pa pèdi lajan m non. Poko. W ap pale anpil. Nou se nèg lakay mwen, m renmen nou, pa vre? Wi. Si m gon kouri lavil la kote m vini, lakay mwen pou m vini, pa vre? Wi. N ap toujou wè m. Men, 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 pa nou menm ou ta fè sa. E pa nou menm ou ta fè sa. Si nou pa konn bagay la. Wè si nou konnen n pa bon. Gon lòt patnè ki anba. Si yo vle, li te mande m achte telefòn nan, pito mwen mèt nan kòb nou, dja m al fè kòb mwen avèk si yo vle. Ban mwen si lòt telefòn nan pa pa nou ba l jwa. Telefòn nan ka la. Ban mwen lòt telefòn nan, ban mwen si lòt telefòn nan pa la. Nou mèt gade pou nou avèk lòt telefòn pa, n ap pale de lòt telefòn. Mesye wè, piga nou fè m janm fè m bagay konsa ankò. Non, pa la. Piga nou janm fè m bagay konsa ankò, n ap pale m di konsa wi. Lòt telefòn, lòt telefòn. Telefòn nan, m tande l ap grandi. Mesye. M tande l ap grandi, men depi kounye a li rete menm jan, li pa janm grandi. Li pa nan valiz la. Li pa nan valiz la. Men, mesye, men. Ki bagay n ap pale la, mesye? Anben, anben, anben. An se mesye, kounye a pou nou. Genlè telefòn nan te vann nou vre wi. Mesye, bon menm. Anben, telefòn nan bon. Si nou mete l nan chajè ki nwa, li p ap grandi non, chajè blan wi. Nan chajè nwa nou te mete l. A mesye, a mesye. Lòt nèg la dè vòlò. Dè vòlò l ye. Ok, zanmi m yo. E lè m ap vini, m ap achte bonbon siwo pot pou nou. Pa gen pwoblèm, bagay m poko janm manje nan vi m non. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Ah, telefòn nan tou bon. Gad sa mesye, m nan stasyon sa tou mesye, poko gen machin. Si te gen machin mesye, nèg sa pa t ap gentan rive sou mwen non mesye. Men kounya la, men nèg yo vin sou mwen la men. Nèg yo ap di konsa men telefòn nan pa bon men epi mesye. Tchè! Pa manti, kou pou kou. Telefòn nan la pi rèd. Yo konnen yo ka fè may pase m. E pa yo menm. Ret la, ret la chile. Degaje non, pou m jwenn machin m ale la. Andeyò pako ap wè m non mwen.